Mèkredi 26 dawou 2015, donk se deja twazyèm edisyon San Wete San Mete ki rantre lakay ou. Se gran plezi ankò pou nou toujou akeyi. Louvri je. Louvri je. Ok, ann ale. Ribrik Louvri Je rantre lakay ou jodi an twazyèm edisyon an, mèkredi 26 dawou. Nou gen privilèj pou nou akeyi misye Guichard Doré, youn nan manm ou ankò vis prezidan platfòm Boukliye, yon nouvèl estrikti politik ki li menm kwè li la ap fè pale de li nan tout peyi an. Ebyen, eleksyon sot fèt la, nou pral fè yon ti pale avèk Doré, an nou di Guichard Doré, avèk li menm, nou pral konnen plis kisa ki vizyon Boukliye an, ki rèv yo, epi kòman eleksyon yo te ye pou pati an. Mesye Guichard Doré, nou salye w, byen kontan pou n avèk ou jodi a. Nou salye w Dieumerthe, m swete m byen kontan lefètke w envite nou pou nou patisipe nan deba sa. Donk, jan nou sot di la, ribrik lan se Louvri je, nou pral louvri je nou sou anpil bagay. Deja, boukliye, sa sa vle di pou nou menm? Boukliye, kòm mo a vle di, se ke se yon outil de défense des intérêts supérieurs de la nation. Les intérêts supérieurs de la nation, enterè pèp la, enterè peyi a, fas a ansanm de menas ke nou estime ke peyi a, depi kèlke tan, li fè fas avè yo. Donk nou panse ke yon boukliye, lè n di boukliye, fò nou defann peyi sa, fò nou defann pèp la, fò nou defann enterè siperyè li, ba l manje, ba l fè devlopman agrikilti, bay moun travay. Donk nou bezwen yon zouti pou n defann enterè siperyè de la nasyon. Lè yon nèg ap li labib anpil, li wè boukliye se yon objè yo itilize pou pare kou dèfwa, pou kanpe anfas advèsè yo, donk defann tèt ou. Ebyen, advèsè pèp la jodi a se lamizè. Advèsè pèp la jodi a se lamizè, nou panse ke fòk nou defann enterè li, ba l, pote larichès ba li. Paske meyè mwayen ke ou ka konbat lamizè, se kreye pou kreye richès. Enben, boukliye se sa, se gen yon vizyon global pou n gen yon leta ki stab, ki fò, epi pou pèmèt gen yon devlopman ekonomik e sosyal, kote k ap gen travay, antrepriz ap kreye anndan peyi a, gen yon dinamik de devlopman ekonomik e sosyal, kote tout moun ap retwouve yo. Jodi a, demen maten, moun ap oblije al Repiblik Dominikèn pou y ap imilye li, li oblije pran kanntè pou l al chèche lavi. Donk nou panse ke jodi a, nou nan 21èm syèk, peyi a, nou gen 200 zan, plis ke 200 zan depi nou endepandan, faudrait-il que nou gen yon zouti pou defann enterè popilasyon an, bay travay, fè moun yo kwè nan tèt yo, paske moun pa pral devlope tèt ou pou ou, se vre ke nou bezwen apò entènasyonal, men dans un premier temps, fòk nou menm nou egziste, fòk nou defann sa nou ka defann lakay pa nou, boukliye se sa. Popilasyon ki ap gade w la, Guichard Doré, ou pale de kreye richès, kreyasyon richès, e Ayiti se yon peyi ki rich nan yon pakèt bagay ke nou genyen, nou pa ka eksplwate yo. Èske gen yon fason jodi a nou pral eksplwate sa ke nou genyen kòm richès deja e pou nou ogmante yo, ede popilasyon an soti nan sa l ye la? Bon, mwen menm, se vre ke nou pa gen anpil, anpil richès pa rapò a dotre peyi, men nou gen le minimòm ke nou gen lakay nou, fòk nou kab eksplwate yo. E ann pran resous imèn. Ayiti se yonn nan ra peyi ki fè fòmasyon moun lakay li, fè edikasyon, epi souvan ki pa benefisye grandman de envestisman sa l fè. E nou raple nou ke dans les années 60, nou te gen ce qu'on appelle la fuite des cerveaux. On seri de moun ki fòme avèk lajan Leta ayisyen, oubyen lajan paran yo, men si w wè Leta ba yo kat tou pou paran te ka fè kòb la pou l mache, e moun sa yo, yo pati al aletranje, gen anpil ladan yo ki t al ann Afrik, gen ki t al o Kanada. E pandan tout deseni ki sot pase la yo, omwen sou chak dizan, nou gen yon vag migratwa anndan peyi a. Ayisyen, nou te gen la fuite des cerveaux dans les années 60. Nou te gen le phénomène de boat people dans les années 70. Nou te gen egalman eleman de la classe moyenne ki pati dans les années 80, fen deseni 80 yo, debi des années 2000. Mwen raple m ke yon dokiman ke m t ap li, paske m travay sou fenomèn migratwa la bokou kòm sosyològ, E l'ambassade du Canada an 1995, yo estime ke pou 7 tranch sa la, te gen 25 mil kad ayisyen ki kite peyi a. Donk se yon peyi k ap fòme moun ki pa rive ensere moun yo. Nou menm nan Boukliye nou di ke se 2 choz. N ap fè fòmasyon, n ap fè réforme de l'enseignement supérieur, réforme de la formation professionnelle, men nou gen yon volè d'insertion par l'emploi. Lè moun yo fin travay, fò n ba yo yon fòmasyon ki adapte, ki reponn a bezwen peyi a, ki reponn a itil, pou moun yo ka itil tèt yo. Sa ne sert à rien, petèt li enpòtan pou nou fòme moun nan, men li mye lè w fòme moun nan pou l itil peyi a, pou l rete lakay li. Pou l rete lakay li. Donk sa la, se yon boukliye, se sa. C'est une vision, se nou, Ayiti pa pral finanse devlopman peyi rich. Otreman di, jan n ap fè depi lontan, se yon peyi k ap finanse soudevlopman tèt li. Lè w fin fòme yon moun aprè 25 an, epi moun nan leve l pati, peyi a toujou gen pwoblèm. Nou panse ke fòk nou entegre jenès la. Entegre li nan sans de fòmasyon kontini, fòmasyon de lansèyman siperyè, fòmasyon global. Egalman veni an èd o zantrepriz ki kab kreye richès pou pèmèt moun yo travay. Paske si ou rive ke w ap fèmen mendèv de lotre kote, pa gen travay pou moun nan, moun nan ap toujou pati. A larive, ou vin jwenn ou fè yon envestisman nan edikasyon, epi moun nan pa jwenn li. Donk boukliye se sa. Se yon vizyon global di peyi, yon vizyon de chanjman, yon vizyon de Leta, yon vizyon modèn. Ankouraje moun yo travay. Ankouraje moun yo travay, rete lakay yo, eksplwate resous nou genyen yo ki disponib. Peyi a genyen de resous an sousòl, genyen resous lagrikilti jiska prezan nou poko devlope li. Fòk nou fè yon devlopman agrikòl pou, anfen, devlope lè diferant filyè de lagrikilti. Pou nou konekte, fò n fè yon koneksyon antre sant de pwodiksyon yo, sant de konsomasyon. Men pou sa fèt, fò moun nan gen travay. Pou l gen travay, se travay ki pral ba l pouvwa dacha, pou nou gen yon kwasans ekonomik ki fò anndan sosyete a. Piske nan eta nou ye jodi a, nou menm nan Boukliye, nou panse fò n gen yon to de kwasans a 10 pousan nan fen kenkena prezidan k ap vini an. Donk se poukwa ke n ap travay, nou travay sou yon pwogram ekonomik, nou travay sou yon pwogram, yon pwojè de sosyete ki reponn a sa m ta rele dè zatou Ayiti genyen pou n mete yo an valè pou peyi a ka ale dlavan. Sa pa gen twò lontan ou te prezante yon ansanm de pwojè de lwa, 61 pwojè de lwa, e Boukliye li genyen. M panse an kèlke segonn ou ka di nou 1, 2, 3 kisa pwojè lwa sa yo epi kòman nou pral rive mete yo sou tèren an la. Bon, pwojè, alò, 61 pwojè de lwa yo, li se yon pakè lejislatif nou gen. Pa bliye ke nou gen yon kandida a la prezidans, se di ke si nou gen pwojè de lwa, pwojè de lwa se lekspresyon jiridik de vizyon nou gen de Leta a, de lekonomi, de la sosyete, eksetera. Donk, epi de pwojè nou gen. Donk, se te sa. E yonn nan pwojè de lwa yo, nou panse ke fòk nou fè yon refòm de Leta. Yonn, w ap wè nou gen 3 eleman estriktiran nan pwojè nou te prezante yo. Gen yon pati ki mete sou Leta. Paske nou panse anndan peyi sa a fò n refòme Leta. Leta ayisyen men dwe refòme, ou pa pral gen kwasans anndan peyi a si Leta a fèb jan l ye la. Donk, se li ke yon refòm a nivo administratif, yon refòm pou nou, nan administrasyon Leta a, fò tout l ap mache trè byen, fò moun yo fòme, fò moun yo gen bon salè, fò moun yo ka bay sèvis popilasyon bezwen. E dezyèmman, nou panse la refòm dè finans piblik. Finans Leta yo la fò n mete lòd, evite koripsyon, gaspiyaj, gabji administratif, fò n met fen ladan. Leta, lè mèg resous ke Leta genyen fòk li itilize a bon esyan e efikasman. E yon lòt bagay nou panse nan refòm de Leta a tou, se la refòm teritoryal. Jodi a la a, nou panse ke anndan peyi a, le territoire est porteur de croissance. Faudrait-il que nou fè tout sa k posib pou nou fè yon refòm, akonpanye lè kolektivite teritoryal, akonpanye tout pwosesis de devlopman ekonomik e sosyal k ap fèt anndan teritwa yo pou ke teritwa yo fò. De sòt ke yon moun pa bezwen vin Pòtoprens pou chèche yon sèvis, yon moun pa bezwen vin Pòtoprens pou chèche yon djòb. Donk, n ap dekonsantrasyon, n ap fè desantralizasyon. Nan boukliye egalman, nou panse tou fòk nou fè bidjè peyi a fò n repati l mye. Se poukwa ke nou gen yon nan pwojè lwa nou, se yon pwojè de lwa sur transfert des compétences aux collectivités territoriales. Egalman, nou gen yon pwojè de lwa sou finans lokal. Donk, se de pwojè kòm sa sou la kesyon de Leta globalman. Answit, nou genyen de lwa ki pòte dirèkteman sur l'éducation, pa egzanp. Nou gen yon pwojè de lwa validation des acquis de l'expérience professionnelle. Jodi a, sa k pase? Gen yon pakèt moun ki t al lekòl, pou yon rezon ou yon lòt, yo pa kontinye. Tou sa m di w gen ki pa t ale tou, men ki gen yon metye nan men yo. Men jodi a, sou sistèm de fòmasyon, ou pa ka evalye moun sa. M bezwen pou pèmèt moun nan gen yon konpetans ki li pèmèt li ka travay, pou ki rekoni sou le mache nasyonal, pwobableman entènasyonal dan la zòn karibeyèn. Donk, nou gen yon pwojè de lwa validation des acquis de l'expérience professionnelle. La réforme de l'enseignement supérieur. E depi 60 an, nou pa janm gen okenn de tèks sou l'enseignement supérieur. E chak jou n ap pale de sa. N ap pale, wi, ke, non, ekoute, on rend pas service aux gens qui ont des moyens faibles dans ce pays. Paran ki, timoun ki soti nan fanmi sosyalman, ekonomikman defavorize. Aujourd'hui, qu'est-ce qu'on fait? Les élites envoient leurs enfants dans les grandes universités nord-américaines ou européennes, epi ti pitit pèp la, li menm, l al nan ti kote sou kote, lè l vini nan diplòm, pèsonn pa vle aksepte pou ba l travay. Nou di non, se pa posib. Tandis ke l gen konpetans. Li gen konpetans, men linivèsite a tou l ap fè la, l pa ba l yon fòmasyon de bòn kalite. Donk, avèk kèlke gran inivèsite nou gen nan peyi a, men majorite moun yo al nan yon ti bagay sou kote. Donk, nou panse ke fò n fè yon refòm de l'enseignement supérieur globalement, ne serait-ce que pou rann sèvis à la jeunesse de ce pays. Paske ke sa ne sert à rien ke w pèmèt moun al inivèsite, lè w konnen li pa, fòmasyon l ap ba li a, li pa reponn a anyen. Li pa pèmèt li adapte okenn kote. E si l kite la, li travèse fwontyè a, li pa an mezi pou l fè. Li pa oblije, piske diplòm li bay li, yo ba l yon fòmasyon dans les métiers d'hier. Nou panse ke l'université aujourd'hui doit former dans les métiers de demain. De tèl sòt ke lekonomi, nou menm nou kwè nan boukliye, c'est l'économie du savoir. Nou nan yon zòn kote ke se la connaissance, dans le monde aujourd'hui, c'est la connaissance ki yonn nan kapital pou fè, se yon kapital mobil pou akonpaye lendividi pou l kab fè yon devlopman de byennèt pou li. Donk nou menm nou kwè ke ledikasyon se yon fonda, se priyorite pou nou. Ledikasyon a tou lè nivo. O nivo preskolè, o nivo fondamantal, o nivo de lansèyman pwofesyonèl e teknik, e wi, o nivo de lansèyman siperyè. Donk, yon refòm global di sistèm edikatif. Sa se yonn. E dezyèmman, e nan yon objik de devlopman ekonomik. N ap fòme moun, se pou moun yo al travay. Pou y al travay. A wi, la ankò yo pral reponn avèk bezwen lakay. Bezwen peyi a. Bezwen peyi a. Se poukwa ke nou gen de fòmasyon ki pral vrèman espesifik a de zòn. Nou pa pral kite moun al fè fòmasyon pou fòmasyon. Pa egzanp, nan yon zòn, pa egzanp, m ka pran Gran Sid la, Gran Sid, m ka di se yon inivèsite de konpetans syantifik ki pou la. Men, menm kòm Leta pa gen anpil mwayen, si m ap fè l nan Lenò, m ap fè yon lòt bagay. Yon nèg gen dwa sot Okap, m ap mete kanpis, nèg la prale te Okay pou l al etidye tèl bagay. Se kòmsa se fèt dan tou lè gran peyi. Ou maye teritwa a avèk yon des centres universitaires de haut niveau, paske ou pa gen anpil mwayen, ou gen dwa bezwen fòme yon enjenyè, m ta di, an chimi. Men se Jeremi inivèsite sa a ye pou al fè l. W ap sot Okap, ou pral fè Jeremi. Paske se la m ka mete tout konpetans nesesè pou fè l. Nou pa oblije mete youn nan chak kote. Non, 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 nou pa oblije, nou pa gen gran mwayen pou sa. Donk, n ap espesyalize lè fòmasyon. E la ankò, lagrikilti, paske nou kwè ke se yon bagay ki fondamantal pou nou, lagrikilti jodi a, n ap enpòte prèske 2 milya dola manje. Peyi a se yon ti peyi pòv, alò ke nou gen yon pakèt plèn nan peyi a nou ka devlope. Le développement agricole, toutes les filières de l'agriculture, au niveau de la production, au niveau de la transformation, au niveau de la commercialisation. Donc, les réseaux de distribution, fòk nou fè yo trè byen anndan peyi a. Èske la tou nou pa gen yon pwoblèm de neglijans bò kote Leta pa rapò avèk tè nou gen k ap gaspiye la, nou pa eksplwate yo pandan nou pale de agrikilti? Donk, pwoblèm ki vin gen nan sektè agrikilti la, se ke pa gen sifizaman de kredi pou le sektè agrikòl. Se poukwa ke nan Boukliye, nou konnen premye desizyon n ap pran, n ap nome le directeur de BNDAI. Banque Nationale de Développement Agricole et Industriel. Premye desizyon n ap pran, n ap nome l. Ou kwè ke nou rive ozafè, on nomme le directeur. Èske ou panse yon bagay ki pral fasil? Non, men ekoute, BNDAI la deja, se te an 89 yo mete l, yo fèmen li. Donk pa janm te gen lòt lwa ki ranplase l. N ap nome le directeur de BNDAI. Ok, dakò? Fò itilize les ressources, les maigres ressources Leta genyen pou fè devlopman ekonomik peyi a. N ap nome le directeur, epi pou nou ale de lavan, pou nou avanse. E m panse ke la, se lè nou t ap pote yon solisyon a pwoblèm de kredi antreprenè gen nan peyi a, agrikiltè pa jwenn kòb, moun ki bezwen fè grann fèm agrikòl pou bezwen kòb, fò nou rezoud pwoblèm sa. Paske gen yon mache, gen yon mache, nou sou yon mache la, paske popilasyon an. Yon mache, men yon gran mache. Yon gran mache, yon mache de 10 milyon bouch, se bokou kanmenm pou yon ti ekonomi tankou nou. Donk si nou rive fè sa, n ap rezoud yon pakèt pwoblèm. Èske la tou sou gouvènman avan ou, an nou fè yon ti tounen sou peryòd Duvalier ou avan e aprè Duvalier, èske pa t genyen de resous ke nou te genyen la ki te omwen reponn avèk sètèn choz? Wi, alò, fò n pran bagay yo, mezire bagay yo, men fò n gade. Sou Duvalier, lè Duvalier ale, te gen 6 milyon moun nan peyi a. Jodi a nou gen plis ke 10 milyon moun. Donk se di ke nou gen plis ke 4 milyon siplemantè. Fòk nou teni kont de sèt reyalite. Se vre ke sou Duvalier, e pa bliye, fò sitiye Duvalier nan kontèks. E Duvalier fò pran a 2 moman. Il y a Duvalier père, bon, te gen pwoblèm diktati, bagay konsa. Men Jean-Claude Duvalier, tout deseni 70 la avèk Jean-Claude Duvalier, se sèl kote nou te gen yon to de kwasans de 5 pousan, hein, anyèlman. Donk se a lepòk on parle d'Haïti, Taïwan de la Caraïbe. Donk men ke an 82 li kòmanse li te vin gen pwoblèm 86 nou kote nou ye la. Donk nou poko janm fè yon bon an avan pa rapò a peryòd sa. La période glwa de l'économie haïtienne se la décennie 70. Si w ap gade, bon nou rete de jèn, w ap gade sou 50 santim ki konn make yo la, a lepòk te gen plafon monetè. Sa yo te di, la production nationale a augmenté. Nèg yo leve plafon, yo te met plis kòb nan lari. Jodi a nou menm, nou p ap retounen nan sistèm sa, piske sistèm monetè entènasyonal la pa sou sa ankò, men nou panse ke fòk nou gen yon pwodiksyon fòt ki soutni lagoud, pou goud nou an fòt. Mwen pa gen pwoblèm pou goud la devalye, nou menm nou ka devalye, nou pa, nou kont pou goud la depresye. Si Leta nan yon politik ekonomik pou n ap kreye anplwa, nou gen sifizamman de richès anndan peyi a, nou ka devalye goud la. E nou wè sa sa fè nou la, depresyon lagoud pa rapò a dola, paske li depresye, paske vous ne produisez pas. Donk, si w ta pwodui nòmalman, mwen menm m te ka pran desizyon pou m devalye goud la, sa vle di moun yo t ap gen travay, m pa l vann, piske m te bezwen kòb antrepriz yo la antre, m ka devalye, m bezwen envestisè vini. Men mentnan, jodi a, fòk nou lite kont la depresyasyon. Meyè mwayen pou w tire, se pwodiksyon pou w fè. Se poukwa ke n ap bay des crédits à l'investissement, des crédits à la production. Guichard Doré, an nou wè, nou pral fini rapidman, nou reste sèlman petèt 2 minit. An nou wè la, politikman, nou sot nan eleksyon lejislativ yo, premye tou boukliye, li gen anpil kandida k pral nan dezyèm tou, kòman nou te wè faz elektoral la? Bon, faz elektoral la, se yon faz ki te pou nou, paske nou te travay pou nou genyen. Malerezman ke nou estime ke gen moun ki pa t konprann sans travay nou. Y ap site non boukliye nan yon pakèt bagay kote nou pa menm gen kandida. E, bon, mwen Konsèy elektoral la pibliye yon lis. Y ap site boukliye, wè se yon pakèt pati, yo pa te, mwen m pa tande yo reyaji sou sa. Donk nou menm, se yon pati demokratik, se yon pati ki gen yon pakèt jèn k ap travay, des jeunes très fougueux, ki panse peyi sa se la pou yo rete, yo pa ka viv lòt bò ankò. Paske anpil nèg ki pati yo retounen. Nou panse ke desten nou se Ayiti li ye. Fòk nou fè tout sa k posib pou peyi sa a ale dlavan. Pou l ale dlavan, se tout moun pou n bay opòtinite nan peyi a. M wè nou fè anpil silans pa rapò tout sa yo di nan radyo, site non Boukliye, lòt pati politik, nou pa di anyen. Non, nou menm nou pa chwazi pou n ap reponn moun. La force est calme, n ap travay. E kite moun ap pale epi n ap travay. Nou menm se deviz pa nou, paske nou panse ke se dans le travail. Se vre ke nou pa la pa rapò yon bann pati sou teren an, men lajenès konprann sans travay nou, yo konprann sans mesaj nou yo, nou eksplike yo le bien fondé de notre action, e nou eksplike yo tou notre vision. Vizyon nou se ke gen yon eta stab epi gen devlopman ekonomik e sosyal pou tout pèp la. Lè n ap fè refòm leta, n ap mete antrepriz, n ap pèmèt envestisè etranje vin nan peyi a, n ap kreye avèk fasilite nou genyen pou gen dè envestisman dirèk etranje, pa ne serait-ce que pou konstwi yon pò de transbòdeman pou pèmèt peyi a tounen yon kafou karibeyen di komès entènasyonal, pou moun vin fè richès nan, devlope dè zòn endistriyèl, devlope dè pak, mennen etranje yo vin envesti nan peyi a, paske depi peyi a, depi lontan toujou gen, se yon pwoblèm denvestisman. Nou pa gen sifizaman de lajan nan peyi. Le capital national n'est pas suffisant pou fè le développement. Fò n al chèche l. Fò n al chèche l kèlke pa. Gen kòb. Se refòm pou fè pou jwenn lajan. Les réformes fondamentales, fò gen kouraj politik pou fè refòm yo. La réforme de l'État, se poukwa ke w ap kontan tande nou pale la réforme de l'État à trois niveaux. Réforme administrative, réforme des finances publiques, réforme territoriale. Nou panse si nou fè sa yo, omwen se yon gran pa nou fè pou la nouvelle génération. La génération de 2005, 2025 en Haïti, se yon mond, se yon mond ke nou gen yon pakèt moun k ap fè timoun lòt bò k ap tounen nan peyi a. Moun sa yo fò nou prepare pou yo pou tounen, y ap pote teknoloji, y ap pote yon nouvo savwa. Fòk nou mete Ayisyen an kontak avèk la génération de l'extérieur. Ou wè nan Boukliye, nou pa gen pwoblèm avèk dyaspora nou. Lè m pa pale sou bagay sa. Paske nou panse se yon fo pwoblèm. Paske èt ayisyen, c'est un projet. C'est un projet. C'est un projet pou konstwi yon pak dansanm pou nou viv ansanm nan peyi a, se sa. Nou pa gen pwoblèm avèk dyaspora. Lenterè komen se fè Ayiti ale de lavan. Se sa. W ap wè gade, w ap wè timoun ki fèt lòt bò yo, le pli souvan, ou kab di nèg sa yo pi patriyòt ke papa yo. Ah, mwen menm, mwen, j'ai vu ça aux États-Unis. Ah non, nèg yo trè, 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 trè solidifye avèk Ayiti. Yo nèg sa yo pa, kote paran yo kab gade Ayiti paske li kote gen ti pwoblèm, men mesye sa yo trè, yo gen yon pwojè de retour. Nou panse ke jodi a la, fòk nou fè yon politik entèlijant avèk la dyaspora. Dyaspora a gen ladan yo gen ti mwayen, gen se savwa yo ka gen, men peyi a nou bezwen tou de. Nou bezwen lè nanti di savwa e moun ki gen mwayen finansye nan men pou fè devlopman peyi sa. Les différentes élites, fò n mete yo ansanm nan peyi sa pou peyi a ale de lavan. Paske yon peyi se elit, yon peyi ki echwe, se l'échec des élites. Yon peyi ki reyisi tou, c'est la réussite des élites. Paske nan yon peyi, nou panse fò n mete tout les élites ansanm pou n sove peyi sa. E se sa Boukliye. Boukliye se cette vision. On a compris que nou fè se 25 an la, se yon sik politik ki fèmen. Gon sik politik nan peyi a ki te kòmanse an 85, ki fini an 2015 la la. Men se 30 an. Kidonk tout malgre pwoblèm 90, 91 yo la, Non men se yon sik politik, se yon sik politik ki fini, li ouvri an 85. Jean Claude Duvalier ap gen premye pwoblèm li an 85. Lè yo tiye de twa etidyan la sou Gonayiv. 85. Men 2015, wi, papa yo te milisyen. Donk ou gon sik politik ki fini la, 2015. Une nouvelle génération s'affirme. Li panse ke peyi sa a, jodi a, se l'économie de la connaissance, l'économie du savoir, c'est la compétence, e egalman moun ki gen mwayen pou n kreye opòtinite pou moun kreye travay nan peyi a. Donk nou panse ke la popilasyon ayisyèn nan trè jèn, plis de 60 popilasyon an trè jèn, donk moun sa yo gen avni nan peyi a, fò nou ba yo opòtinite pou yo reyisi an Ayiti. Richard Doré, m ap di w mèsi pandan ke m ta renmen w enimere pou nou konbyen kandida nou gen ki pral an dezyèm tou an, epi kisa n espere de. Bon, daprè, alò, nou menm nou fè kontestasyon, nou gen 8 sikonskripsyon nou fè kontestasyon, daprè sa konsèy elektoral la bay, nou gen 3 kandida o sena ki prale, paske nou te, non 4, nou te voye 7 kandida, nou gen 4 ki o dezyèm tou, nou te genyen 52 kandida la depitasyon, nou gen 11, men kòm gen Latibonit ki pa t ko fèt, nou te gen anpil kandida Latibonit yo anile, Latibonit nou pral regade pou nou wè. Donk an tou nou gen 11 moun ki la. Men kòm di w, nou gen 8 sikonskripsyon, nou fè kontestasyon pou yo. Kidonk la, nou atann de senkantyèm nan, donk yon lòt allure avèk yon nouvo prezidan. Wi, Bouclier gen yon vizyon de parleman. Nou menm nou panse parleman dwa èt le haut lieu du débat national. Le haut lieu du débat national. Un lieu de partage de l'expérience, du vécu populaire et de transmission, de construction du savoir. Non, le savoir officiel doit être construit au Parlement. Nou menm se notre vision. Nou panse ke paleman an, atravè lwa li vote yo, fò rive evalye les politiques publiques ki met an èv atravè lwa yo. Wòl li, efektivman. Wòl efektif pou paleman ba li. Kontwòl de l'exécutif, kontwòl la se fò l dans le respect du cadre républicain. Sa vle di ke on doit respecter la personne dépositaire de l'autorité publique. Paske nou menm nou kwè nan sa, nou kwè dans l'éthique, dans les valeurs. Donk sa nou panse ke palman dwe gen wòl li, le contrôle et voter des lois. Paske peyi a fò vote lwa pou peyi a avanse. De la législation. La législation. E fè les débats. Fè les débats. Olye deba y ap fè nan lari, nèg ap di, wi, palman se wòl li. Nou menm nou pral fè yon travay de proximité. Nou gen des experts k ap travay avèk palemantè pa nou. Pou, paske palemantè ou pa oblije mande kont tout bagay. Men fò pati a, wòl yon pati, se yon wòl d'encadrement des élus. Nou dwe gen wòl sa. Encadrement des élus pou nou fè deba anndan peyi a, pou peyi a de lavan. Donk yon vizyon trè modèn, trè modènizatris pou peyi a, pou peyi a ale de lavan, avèk popilasyon nou genyen an, avèk envestisman nou pral genyen, avèk konfyans nou pral etabli yon seri de sektè anndan sosyete a, nou panse nou ka ale de lavan. Mèsi Guichard Doré, se te yon plezi pou ke nou te avèk ou jodi an. Donk nou panse nan pwochen jou n ap gen pou n di plis piske trè byento se pral kanpay prezidansyèl. Mèsi, mèsi, mèsi n ap pale toujou paske depi ou fè apèl avè m, m ap toujou ka Disponib e dispoze. Disponib e dispoze pou m ba w akòde w entèvyou. Mèsi bokou. Mèsi. Nou remèsye tout moun ki t ap swiv twazyèm sòti jounal lan pou semèn nan. A demen pou yon lòt jounal.